Nou ap kontinye avèk etid nou nan 1 Jan, e an jeneral m kouvri yon vèsè oubyen de, men jodi a li vrèman difisil paske tèks ke m pral konsidere a, yo kole ansanm. Li pral difisil pou mwen pou m demakònen yo epi pou m ba ou yo grenn pa grenn. E n a pral etidye de vèsè 6 jiska vèsè 13 nan 1 Jan chapitre 5. M pa pral pran tan pou m li tèks la, e n ap ale vèsè pa vèsè toutokou e toutolon de mesaj la, donk ou kapab swiv avèk nou, oubyen lè w rive lakay ou, ou ka pran yon ti tan pou w reli l pou kont ou. Now, sa Jan ap pale la a nan tèks sa ke nou pral wè a, se sèlman li elabore, li bay plis detay sou yon deklarasyon ke l te fè nan liv ke l te ekri ki rele Jan an. Lèt ki rele, liv ke l ekri ki rele Jan an, nan Jan chapitre 20, vèsè 31, li di bagay sa yo, yo ekri pou ke ou kapab kwè ke Jezi Kris, Pitit Bondye a, li se Pitit Bondye a, e si w kwè nan li, w ap gen lavi. Jan te ekri liv Jan an pou ke moun ki li l, moun ki tande mesaj la, pou ke yo kapab kwè nan Jezi Kris kòm Pitit Bondye a, e piske yo kwè nan Jezi Kris kòm Pitit Bondye a, yo genyen lavi. Now, se sa Jan te di nan Jan, chapitre 20, vèsè 31, e sa l pral fè nan tèks ke nou pral gade jodi a, se elabore, bay plis detay sa sa vle di. E tit ke nou bay mesaj la, se Poukisa nou kwè? Poukisa mwen kwè ke Jezi Kris se Pitit Bondye? Poukisa ou menm ou kwè sa? Si w kwè sa. N a pral gade premyèman twa vèsè. Vèsè 6 jiska vèsè 8. Twa vèsè sa a, yo konekte e li pral ekstrèmman difisil pou ke mwen separe yo. Sa Jan pral montre, se ke li pral ba nou twa bagay, twa eleman ke Bondye chwazi pou l sèvi l kòm temwen de ki moun Jezi Kris ye. Twa bagay li itilize pou l montre kouman li montre ke Jezi Kris se Pitit Bondye. Genyen twa eleman. Twa eleman. Premye, lè w gade premye vèsè 6 la, li kòmanse avèk yon ti mo tou piti. Epi, ban m ouvè parantèz sa pou m di w, pa gen anyen nan pawòl Bondye ki pa genyen enpòtans, ki pa gen yon siyifikasyon. Malerezman, dèfwa, nou pase sou yo a pye jwen, nou pa ret tann pou nou gade vrèman sa l ye. E se youn nan bagay nou fè lè n ap etidye nan etid biblik. Nou pa jis pase a la sifas, nou desann anba, paske se la w ap jwenn sa ki enpòtan an. Amèn. Si w pran yon zo kou kodenn, lapè Bondye avè w. Si w pran yon ti zo kou kodenn, epi w annik pran l, ou pase l nan bouch ou, epi w voye l jete, sa w fè la? Ou pa manje zo kodenn nan non, se tan w gaye, kòb la w gaspiye. Ou fèt pou kase l pa ne. Ou kase l pa ne, epi lè w pran w premye, ou mete lòt la la, epi ou anmize w ladan l. Lè w fini, kounye a la, ou souse l, kraze l, e dèfwa, si l byen kuit, ou ka bliye jete l. Ou antre fon ladan l. Lè sa a, ou jwenn vrèman sa k anndan l nan ki enpòtan an, sa ki bon an. Enben, se menm jan avèk pou pawòl Bondye. Si w rete a la sifas, si w pa kraze zo a, so to speak, ou p ap jwenn sa k anndan l nan. Premye mo ki atire atansyon m, se ke Jan ouvè nan vèsè 6 la, li di sa a se moun sa a ki te vini an. Ki trè enpòtan. Se moun sa a ki te vini an. Ki leson gen ladan l? Se ke Jezi Kris te vini sou latè tou Jezi Kris. M kite sa a poze pou sa konprann sa m ap pale a. Jezi Kris vin sou latè tou Jezi Kris. Tou Dye. Li pa gen yon bagay anplis ke l vin pran lè l vin sou latè ke l pa t genyen anvan. Moun ke l te ye anvan an, Lè l te bò kot Papa a, anvan Papa a deside pou voye l vin sou latè, vin fè travay li vin fè a, li te toujou menm moun sa a. Pa gen chanjman k fèt nan li. Se li menm ki te vini. Se li menm ki te okòmansman, te lapawòl. Se li menm ke anyen Bondye te kreye pa t kreye san li. Se li menm ki okòmansman te Dye e ki toujou rete Dye. Se li menm kounye a ki vin sou latè kòm moun, ki vin viv nan yon kò imen pou l fè eksperyans lavi imèn, epi pou l, premyèman, obeyi vwa Papa a, dezyèmman, pou moutre nou sa l mande pou nou fè a, nou ka fè l paske li menm kòm moun li fè l tou. Se Jezi Kris sa a. Se li menm ki te vini, se li menm ki te parèt, ki te desann, li pa gen okenn chanjman. Anvan nou antre pi fon, ban m fè w reyalize, si w ap etidye, fò nou onèt avèk ou. Apwopo de vèsè 6 jiska vèsè 8, swivan Bib ki nan men w, gen kèk ti koreksyon k merite fèt. Gon vèsè 7 ke King James adisyone nan tèks la ki pa nan orijinal tèks la. Sa vle di, oh, gade, frè sa a toujou konnen. A vin di, ap korije Labib. Kote yon moun konsa w ap korije Labib? Non, non, pa bliye, lèzòm met men yo ladan li, y a fè tradiksyon. E si m sonje byen, lè m te lekòl Kapòyon, m sonje yo te di, Traduire, c'est trahir. Depi w pran yon tèks, ou soti l de yon lang, w al mete l nan yon lòt lang, li gen yon pil bagay li pèdi ladan l. Pa egzanp, ban m ba w yon ti egzanp trè senp, kouman w di hot dog an kreyòl? Ou ta manje yon ti chen cho? Se sa k pase tèks la, lè w pran ni, ou retire l nan kilti ke l te ye a, nan kontèks ke l te ye a, kontèks sosyo-jeyopolitik ke l te ye a, ou retire l la, ou mete l nan yon lòt kontèks, ou gen anpil chans pou w fè chanjman ladan li, ki dèfwa elimine entansyon orijinal otè a. Ki fè ke fò w fè trè, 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 trè atansyon lè w ap li Labib. Premyèman, pou w konnen ki vèsyon pou li, e menm lè ou li yon vèsyon, pou w tcheke plizyè lòt vèsyon, pou w wè kote verite a ye. E se sa fè m toujou di, moun ann Ayiti, pa egzanp, ki gen yon pastè ki gen sèlman yon Louis Segond nan men li, ou antrave. An m di sa ankò an kreyòl. Si pastè a se sèlman yon Louis Segond l gen nan men l, li pa gen okenn lòt bagay pou l etidye ankò, moun ki devan l yo antrave. Paske gen anpil bagay ki nan Louis Segond an k mal tradui. Di wou, zanmi. Anyway. Donk, sa, vèsè 7 la, e gen yon ti pati nan vèsè 7 la ki di konsa, paske genyen, si w ap gade nan King James, li di konsa, paske genyen twa ki pote temwanyaj nan syèl la, se Papa a, se Pawòl la, oubyen Jezi Kris, oubyen Lesentespri, e yo twa sa a, yo fè yon sèl e yo dakò antre yo. Wi, sa a li pa kontrè a la parole de Dieu, li se yon bagay ki vrè. Sepandan, ekspresyon sa a, li pa nan tèks orijinal la. Li pa nan tèks orijinal la. Tèks orijinal la pa gen pati sa a ladan l. Tèks orijinal la, sa l genyen ladan li, e se sa nou pral wè jodi a, li di genyen twa bagay ki sèvi Bondye temwen, ki se dlo, san e lespri. Dlo, san e lespri. Now, kòm nou sot di, genyen yon pwoblèm avèk tèks la, de vèsè 6 jiska vèsè 8, gen yon pwoblèm, e gen yon pwoblèm nan nivo tèks la an li menm, swivan vèsyon k nan men w la. Sepandan, genyen tou yon gwo pwoblèm avèk entèpretasyon tèks la. Lese m fè w konnen ke mesye teyolojyen yo, y ap vrèman diskite sou sa. Kisa Jan ap pale la lè l di gen twa bagay ke Bondye sèvi pou sèvi l temwen de Jezi Kris kòm le Mesi? Dlo, san et l'esprit. Laissez-moi, pandan m ouvè sa, ban m ouvè parantèz la pou m di w, Bib kreyòl la, faites attention. E vèsè 6 la, nan Bib kreyòl la, mal tradui. M di w sa. Konprann sa. Si w ap li li, ou mal tradui l. Men sa yo di. Yo di Jezi Kris se moun ki te vini an, li te vini ak dlo batèm lan, ansanm ak san lanmò li a. Sa a pa nan Bib la. Sa se yon move entèpretasyon de tèks biblik la. Lè w ap tradui yon tèks, ou sipoze di sa tèks la di a, men non pa mete entèpretasyon ladan l. Nou fè eksepsyon sèlman pou The Amplified, paske yo tou di w se sa yo fè. Yo di w ke yo p ap ba w tèks la jan li ye a, y ap mete tout bagay ki pou eksplike l pou w kapab konprann li pi byen. M konprann sa. Men nenpòt lòt tèks ki mete entèpretasyon pa yo nan mitan tèks la pandan ke yo ta sipoze ap tradui, yo bay yon gwo pwoblèm. Paske sa l di a la, li pa nan tèks la. Se zafè de li vini avèk dlo batèm. Si w ap li tèks la, ou p ap jwenn li menm se nan New King James la oubyen King James la, ou p ap jwenn dlo batèm nan. Ou p ap jwenn ak san lanmò li a. Ou p ap jwenn sa. Tèks sa a mal tradui. M jis ouvè parantèz sa a. Now, kesyon nou pral eseye debat nan kèlke minit, se kisa Jan t ap pale la a lè li di konsa ke twa bagay sa yo Bondye sèvi avèk yo kòm temwen, dlo, san e lespri. Premyèman, m ta renmen atire atansyon w sou lefè ke Bondye itilize, atravè Jan, li itilize twa bagay pou sèvi l temwen. E sa li esansyèl pou w konprann tèks la. Paske, pa bliye ke Labib di nou, e menm nan reyalite n ap viv kounye a la, montre nou ke ou bezwen twa temwen pou verifye yon bagay. E nan Detewonòm chapitre 19 vèsè 15, li di konsa ke kèlkeswa temwanyaj ki gen pou l fèt, li ta sipoze konfime pa twa moun. E menm, pa egzanp, si w al pran nan Matye 18, kote Jezi Kris ap pale, lè yon frè w ofanse w, oubyen lè yon sè w fè yon bagay ki mal, li di, premyèman, al kote l, sa se de. Epi si l pa tande w pou yon twazyèm, ou la avèk mwen? Twa. E n al pi lwen menm, kote Bib la pale de si pa egzanp pastè a gen yon pwoblèm, pastè a gen yon fikilte, ke w wè, pou temwanyaj ou a valab, ou bezwen omwen twa moun ki pou di, sa a, men sa pastè a fè a, se sa l fè vre. E pa yon sèl grenn moun ki pou sèlman mete l nan yon kwen, elimine l. Non, ou bezwen twa moun ki pou di wi, sa a l fè l vre. Li fè l vre. Li fè l vre. Twa moun. Donk, Bondye, li di de oubyen twa. Oke? De oubyen twa. E men sa pase nan lespri m kounye a. Jezi Kris di konsa, kote de oubyen twa reyini nan non mwen, m la. De oubyen twa. Sa ekstrèmman enpòtan. Men Bondye ale pi lwen. Li bay maksimòm nan. Li pa bay de non. Li te ka bay de temwen, men l bay twa. Li bay twa temwen, dlo, san e lespri. Ann gade premye a, dlo. Genyen plizyè entèpretasyon yo bay de dlo lè yo di se dlo ke Bondye sèvi kòm yon bagay pou l pwouve ke Jezi Kris se pitit li, ke Jezi Kris se zafè pa l, ke se li menm ki voye Jezi Kris. M pa pral ba w tout detay tout lòt ki bay yo, paske gen moun ki al twò lwen, gen moun ki menm itilize l, yo di konsa ke, wè dlo a vle di, w sonje lè Jezi Kris te sou kwa a, epi yo te pèse li sou kote l, epi dlo ak san te sòti? Se dlo a avèk san sa. Sa se bon, e pa bon entèpretasyon an, paske sa pa pwouve ke Jezi Kris se Bondye. Paske nenpòt moun, sa ka rive nenpòt endividi ki mouri, lè l fin mouri aprè yon peryòd de tan, si w pèse li, se dlo avèk san k ap sòti. M pa nan domèn medikal, men yo di gen petèt gen yon bagay nan kè a ki petèt koze sa, ki vin fè ke lè moun nan pral nan nivo pou l dekonpoze, pou kò a dekonpoze, se sa k pase lè moun nan mouri, se sa k pral pase. But sa pa yon eksplikasyon de dlo ke nou ap pale la. Paske sa Jan ap eseye fè, se moutre istorikman kouman Bondye te pwouve ke Jezi Kris se Pitit li. M ap pral sèlman kanpe avèk sa m panse ki se meyè entèpretasyon de mo a. Meyè entèpretasyon de mo a, se dlo a, li senbolize le baptême. Le baptême de Jésus-Christ par Jean-Baptiste nan Jouden an. E m ap pèmèt ke ou pran yon ti tan nan lespri w pou sonje evenman sa a. Si w sonje ki sa k te pase. Sepandan, anvan m al menm al pi lwen, youn nan fason pou w konprann sa k t ap pase, pou konprann sa Jan ap pale la a, se paske nan peryòd Jan t ap fonksyone a, nan premye syèk la, nan legliz sa yo, te genyen yon seri de nèg ki t ap pwopaje yon seri de move levanjil. E youn nan bagay ke yo te anseye, se ke Jezi Kris te 100% òm, li pa t Dye. Yo di ke sèl kote Jezi Kris te Dye, se nan batèm ni. Apre sa, mesye yo di konsa ke lè batèm nan fin fèt, kounye a, lè Jezi Kris rive sou kwa a, pou y al ante, pou y ale krisifye Jezi Kris, se pa t le Kris ke yo te krisifye, se te Jezi, se te lòm. Paske yo vle moutre ke yon espri pa ta kapab pase tout bagay sa yo. Pratikman sa yo fè, yo elimine le Rédempteur ki te vin mouri a, sakrifis la vin sèvi anyen. Donk Jan, sa Jan ap fè la, se demoutre mesye yo ke sa nou di a pa fè okenn sans. Donk li moutre yo, li di konsa, se pa avèk dlo e san sèlman non, se dlo, san e Lespri. Premyèman, bon, kijan Bondye pwouve ke Jezi Kris se Pitit li? Nan batèm Jezi Kris pa Jan Batis. An m fè yon ti parantèz pou m di sa. Batèm ke Jan Batis t ap fè nan peryòd li t ap fè l la, se pa menm batèm nou fè kounye a. Se pa menm bagay. Pa menm bagay. Se te sa yo rele batèm pou larepantans. Now, pou konprann batèm repantans la pi byen, fò w ka konprann ki moun ki te sipoze batize lè sa a e poukisa. Si w al li tèks la, nan Matye 3, w al li, w al, w al li, w al li tèks la, w ap rann ou kont ke Jan Batis t ape voye levanjil, yon levanjil ke mesye yo pa t ka tande. Yon levanjil fewòs. Kounye a, si w preche li, yo mete w deyò. Anyway. Yon levanjil fewòs. Li t ap pale avèk Jwif yo, e Farizyen yo patikilyèman, pou montre yo ke, ou konn sa k pase? Kèlkeswa moun kounye a ki, koute sa, moun ki te konn batize yo, se pa t Jwif. Jwif pa batize. Jwif sikonsi. Men moun ki pa Jwif, kounye a pou antre kòm yon Jwif, pou aksepte kòm Jwif, pou antre nan jidayism lan, ou sipoze batize. Otre, paske yo te konsidere moun ki pa Jwif yo enpir. Yo sal. E youn nan fason ke w te ka netwaye, se pou te fizikman fè yon aksyon ki pwouve ke Bondye pran ou, li lave ou. E lavaj sa a ke w pran pa deyò a, li manifeste tou pa anndan, ki vin fè ke kounye a la, ou vin nan kondisyon pou ke w kapab antre nan wayòm Bondye a lè Mesi a va vini. Kounye a ou ka konprann poukisa lè Jezi Kris parèt devan Jan Batis, li di Jan Batis pou batize mwen, Jan Batis rele anmwe. Jan Batis di, O, non, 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 m pa ka batize w. M pa menm santi ke m kalifye menm pou m delase sapat ki nan pye w la. Ale wè pou m ta batize w. Bagay sa a se pou moun ki plen peche nan lavi yo, se moun k ap viv andeyò de volonte Bondye. Ou pa youn ladan yo, ou se l'agneau de Dieu qui retire le péché du monde. Kouman w vle pou m batize w la? Jezi Kris di, ou konn sa k pase? John, ban m di w yon bagay. Ann fè sa konsa. Paske m vini pou m akonpli tout sa Bondye mande pou moun akonpli. E lè li aksepte pou Jan Batis batize li, li pratikman li pran plas yon pechè. Li menm ki te san peche, li vin prezante tèt li kòm yon moun ki gen peche. Pou ke menm sa Bondye ap fè nan mwen an, menm sa Bondye ap fè nan ou a, li fè l nan li tou. E Jan Batis pa te fè twòp rale mennen vini, li te dakò pou l batize Jezi Kris. te dakò pou l batize de Jezi Kris. E Labib di nou yon bagay ki pase. Nan vèsè 14 avèk 15 la, nou sot gade la, an vèsè 16 e vèsè 17 la, li di pandan ke Jan Batis fin batize Jezi Kris konsa, pandan l ap sot nan dlo a, Jan Batis wè yon bagay. Li di, e tèks la di konsa, e lè Jezi fin batize, imedyatman li soti nan dlo a, e vwasi, syèl la ouvè pou Jan Batis, epi Jan Batis wè yon espri, oubyen ki se Lespri Bondye, ki desann sou Jezi Kris kòm yon kolonb. Tande sa byen. Gen moun ki mal entèprete tèks sa ki di Lesentespri se yon kolonb. Non, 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 non. Tèks la pa di ke Lesentespri se yon kolonb ki te desann sou tèt Jezikri. Li di li desann, li wè Lespri Bondye ki desann sou Jezi Kris, menm jan yon kolonb te ka fè sa, menm jan yon pijon te ka desann, se konsa Lespri Bondye desann. An nou korije konpreyansyon de lapawòl Bondye. Jan Batis temwen sa. Li wè Lespri Bondye desann sou Jezi Kris. E men mirak la, gon vwa ki pale nan syèl la ki di konsa, Sa a se kinan an mwen. Se pitit gason an mwen. Se pitit mwen. E m pran plezi anpil nan li. Ki pi bèl temwanyaj Bondye te ka rann de yon moun an piblik? Li di, sa a se zafè pa m, sa se pitit mwen, se moun mwen, se mwen ki voye l. Se li menm ki se Mesi a, se li menm ki Kris la. Sa se premye bagay ki temwen ke Bondye sèvi kòm temwen pou l di Jezi Kris se pitit mwen. Gen toujou. Ann ale nan dezyèm nan, paske fò m al fè vit, paske lè y ap kouri sou mwen. Dezyèm nan se san an. San an, genyen ankò plizyè entèpretasyon de san an. Men, bon jan entèpretasyon an nan opinyon pa mwen, se le, la crucifixion, la mort de Jésus-Christ. Sa k te pase nan lanmò de Jezi Kris. E ki jan nan lanmò de Jezi Kris, Bondye te pale pou l di, sa se pitit mwen. Nan batèm nan, te tande vwa. E tout moun te wè sa k t ap pase. E ki sa k pase? Nan lanmò Jezi Kris, lè l krisifye sou lakwa, ki deklarasyon Bondye fè? Ki deklarasyon Bondye fè pou l di, sa se pitit gason m? Matye 27, vèsè 45, men premye grenn nan. Li di konsa, Depi la sizyèm è, fènwa gaye sou tout peyi a jiska la nevyèm è. Sizyèm è, se ekivalan de sa nou rele midi isit. E si w pran depi a sizè w ap konte, pa sa? Ou pran depi a sizè di maten, ou konte, la sizyèm è vin mennen w a midi. Imajine ke fènwa anvayi peyi a de midi a 3 zè de lapremidi. Fènwa. Solèy la pa klere. Moun pa wè anyen. Fènwa. E pa l sonb non. Fènwa. E sa fèt kote Jezi Kris rann nanm ni pou l a Bondye, li mouri a. Kote ke Labib di nou kote ke li ekspire fizikman, kote fizikman li mouri a. Fènwa. Ah, lèzòm gen ti pwoblèm pou yo konprann. Bondye di, ok, m ap ba n toujou. Nou gen lè nou poko konprann sa k ap pase la. Nou konprann moun nou tiye a se nenpòt ki. Nou panse ke sitwayen sa nou mete sou kwa se nenpòt ki moun ke li ye. Donk m bay fènwa, gen lè nou pa konprann. Ban m ba n kèk grenn toujou. Ann gade nan Matye chapit 27 vèsè 51 jiska vèsè 54. Imedyatman ke Jezi Kris mouri, vwal tanp la dechire an de, de la tèt o pye, de anlè jiska anba. Now, e mesye yo pa ka antann yo sou ki size, ki gwòsè, ki epesè vwal la. Sepandan, yo bay yon ide de kisa le Sen dè Sen, kote vwal sa te ye a, yo di w ki valè size li te ye, ki gwòsè l te ye, se te 30 pa 30. Donk, m ka imajine si l 30 pa 30, 30 pye de longè, 30 pye de lajè, e menm 30 pye de pwofondè. So, m ka imajine, paske sa k te pase, se pou yo te bare le Sen dè Sen, paske anndan li, se te la le covenant Bondye a te ye, se la Bondye te ye, twòn Bondye te ye fizikman sou latè. E pa nenpòt ki moun ki te ka antre anndan. Se te sèlman le gran sakrifikatè ki te ka antre, e sèlman chak ane. Se pa nenpòt ki moun ki te ka antre. E anvan l antre, l gen sakrifis pou l fè, li gen ofrann pou l ofri anvan pou l kapab antre anndan. Li ap pote peche pèp la bay Bondye. Li menm sèlman ki te ka antre. Sa ki rive la, lè vwal tanp lan dechire, m tande yon moun t ap pale de sa maten nan etid biblik, lè vwal la tanp la dechire a, Bondye di konsa, ou konn sa k pase? Men nouvo sakrifikatè w la, ou fèk gen yon nouvo sakrifikatè ki se Jezi Kris, ou pa bezwen okenn lòt moun ankò. Pase lòt moun yo, pou yo vin kote m, fò yo pa vin avèk peche pa yo pou m padone l anvan. M bezwen youn ki pa fè peche, ki kapab vin devan m epi pale pou ou. Ki se Jezi Kris. Epi vwal tanp la ouvè, Bondye di kounye a nenpòt moun kounye a kapab parèt epi vin pale si w pase atravè Jezi Kris. Bondye pale. Bondye pale. Mesye yo poko konprann toujou. M di yo, enben Jezi Kris di, oke, m ap ban n. Bondye di, enben m ap ban n toujou, wi. Nan menm moman sa a, latè tranble. Te genyen tranbleman de tè. E se pa ti tranbleman de tè piti. Wòch, gwo wòch. M pa konn si w konn wè gwo wòch, paske mwen menm m sot fè yon ti vakans la, m wè wòch. Sa m te panse se te wòch yo, se pa wòch yo ye. Paske m wè wòch, m wè de wòch ki pi gwo pase bilding sa. Gen wòch. Wòch yo fann an de. Tè a fann. Bagay la te, chòk la te tèlman fò ke moun ki nan tonm, Labib di nou, moun sen, e kretyen, pa kretyen non, e moun ki met konfyans yo nan Bondye, ki te antere, yo di kò yo pran lari. Yo resisite. Ou pa kwè toujou? Li di, ok, ban m ba w yon ti bagay toujou. Apre rezirèksyon an, moun sa yo pran lari e gen moun ki wè yo. E nan vèsè 54 la, sòlda yo, e pa yon grenn non, sòlda yo ki t ap veye kò a, yo gade, lè yo wè tout bagay sa yo ap fèt, yo wè tè ap tranble, yo wè fènwa anvayi yo, yo vire gade misye anlè a, yo di, vrèman, nèg sa a, se te Pitit Bondye. Bondye bay prèv ke se pitit li. Atravè le san Kris ki te koule, atravè moman sa a, Bondye pale. E Bondye kontinye pale avèk Lespri li, ki se twazyèm sous, twazyèm eleman ke Bondye sèvi pou pwouve la divinite de Kris, oubyen ke Jezi Kris se li menm ki se le Mesi. E li pale pi ba nan vèsè 7 la oubyen vèsè 8 la, si w desann pi ba, li di Lespri a ki se Lespri de verite, ki vle di ke pawòl la, Lespri Bondye a ki revele volonte Bondye, ki revele kisa Bondye gen nan lespri li, Bondye sèvi avèk li tou pou demontre ke Jezi Kris se moun ke Bondye di li ye a. E li di Lespri sa se yon lespri de verite. Tout sa l di vrè. Lespri Bondye a, li te manifeste depi anvan menm la nesans de Jezi Kris. Si w sonje byen, lè pou Mari te Gen mesaj ke li pral pote pitit Bondye a, se yon anj oubyen Lespri Bondye ki te vin pale avèk li. Ba li mesaj la. E Lespri Bondye ap dirije l tout okou de sa. Fè l konnen ke pitit ou pral pote a la, se pa nenpòt ki moun li ye non. Sa se pitit Bondye a, w ap rele l Jezi Kris paske se li ki pral sove pèp la. Bondye pale. Lespri bon, atravè Lespri Bondye. Nou te wè deja nan batèm Jezi Kris, kote ke Bondye te pale avèk Lespri Bondye. Lespri Bondye ki te desann e sele Jezi Kris, pa ke Jezi Kris te bezwen Lespri Bondye, paske Lespri, Jezi Kris se Dye, li deja genyen li, men pou moun ki t ap gade, pou yo wè kisa k ap pase, pou yo konprann sa k ap pase a, Lespri Bondye te manifeste. E Lespri Bondye manifeste tout okou de ministè Jezi Kris. Tout mirak Jezi Kris fè yo, li fè yo avèk Lespri Bondye. E se sa k fè, nan Matye, kote ke li fin fè yon mirak, epi mesye yo di, a non, kèlkeswa moun ki fè mirak konsa, se dyab pou ye, paske se dyab sèlman k kapab fè mirak sa yo. Jezi Kris di, ou konn sa k pase? Malè a ou, paske si ou pran travay Bondye fè, Lespri Bondye fè pou atribye l a Satan, sa se blasfèm ki pa gen okenn padon. Sa se peche ki pa ka gen padon an, paske ou peche kont le Sentespri. Donk, le Sentespri te travay nan Jezi Kris pandan l te sou latè, e lè Jezi Kris fin ale, l di w konn sa k pase? Menm Lespri sa a ki te avèk mwen an, ki te nan mwen menm nan, ki t ap fè tout travay sa yo ke Bondye te itilize pou moutre ki moun mwen ye a, menm Lespri sa a ou pral jwenn li tou. Acte premye vèsè 8, li di, men w ap resevwa yon pwisans, kilè? Lè Lespri Bondye desann sou ou. Kounye a, Lespri Bondye desann sou disip yo le jou de la Pannkòt. Se pa dife non l te ye, by the way, moun k ap di w ke Lespri Bondye se yon dife ki te desann nan syèl la. Non, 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 se pa sa tèks la di. Tèks la di yon bagay ki sanble ak flanm dife. Li sanble, li pa flanm dife. But anyway, Lespri Bondye desann. Lespri Bondye kontinye a temwanye de divinite de Jezi Kris toujou. Lè l sèvi avèk pwofèt yo, avèk apot yo, pou yo ekri pawòl Bondye, revelasyon pawòl Bondye, pou ke mwen menm avèk ou, nou ka tande l kounye a la. Pou revele ke Jezi Kris se Dye. Menm jan Jan te di nan tèks nou te wè anvan, Jan 20, 31, kote li di, sa ekri pou ke w kapab konnen ke Jezi Kris se Pitit Bondye. Lespri Bondye sèvi avèk pawòl Bondye pou ke nou menm, nou kapab jwenn li. E jiskaprezan, Lespri Bondye ap travay nan mwen, l ap travay nan ou. Jan di nan Jan chapit premye, m kwè vèsè 11, kote l ap pale, li di konsa ke Lespri rann temwanyaj a lespri nou ke nou se pitit Bondye. Menm Lespri sa a kontinye travay nan mwen, li kontinye travay nan ou, pou nou rekonèt Jezi Kris kòm le Christ, le Fils du Dieu vivant. Vèsè 9. Donk, Jan kontinye, l di, donk, si w resevwa temwanyaj sa a, si w resevwa temwanyaj dèzòm, si w kwè sa lòm di w, fè l konfyans. Koute, ant parantèz, ou gen anpil lafwa, wi. Konbyen moun la k monte yon avyon deja? Fò lafwa w gwo anpil wi pou moute nan yon bout fè ki gen tout moun sa yo ladan li, epi li di w l ap vole avè w, ou pa zwazo, men l di w l ap vole avèk ou, epi l pral mete w yon kote byen lwen, ke si w t ap mache l t ap pran w dèzane pou w rive. Ou di, enben, si se sa w di, m kwè w. Epi w achte tikè w, ou chita ladan l. Ou gen anpil lafwa lè w monte yon batiman. Si w pran yon ti wòch, ou lage l nan dlo, ki wout li fè? Li desann tou dwat. Men mesye yo pran yon bagay ki gen yon pakèt dwonm, yon pakèt machin, yon pakèt tren, yon pakèt bagay, plis yon pakèt moun. Lè m al an kwazyè, se toujou yon bagay m ap gade. M di, mezanmi, tout moun sa yo nan bagay la. Gen batiman de kwazyè gen nenpòt 4 a 5 mil moun ladan l wi. Ou fè l konfyans. Ou fè l konfyans, pa sa? Ou moute nan machin ou an w ap kondwi, ou fè machin nan konfyans. Yo di w ti bagay ki nan mitan la l rele fren. Si w sispèk ou pral twò vit, si w met pye w sou li, l ap kanpe machin nan. Epi w di, oke, ban m fè, e mwen. Oh, ou pral kanpe vre. Ou fè l konfyans. Donk, sa Jan di la, si w ka fè lòm konfyans nan sajès ke yo genyen ki pa anyen konparativman a sajès Bondye, ou ta sipoze fè Bondye konfyans. Ke sa Bondye di, se sa. Bondye di ki moun Jezi Kris ye, l dekri l ba ou, l pwouve se pitit li, Jan, vèsè 9 la. Donk, ou ta sipoze rive nan nivo pou kwè l. E si w pa kwè l, vèsè 10 la pou ou. E moun ki pa kwè l, vèsè 10 la di konsa, kèlkeswa moun ki kwè ke Jezi Kris se Pitit Bondye, li prè, li dakò avèk temwanyaj Bondye a, li genyen sa nan li menm tou, li gen Kris ap viv nan li menm. E kèlkeswa moun ki pa kwè Bondye, di Bondye li se yon mantè. M ta renmen wè konbyen moun ki pral siyen non yo anba lis sa a, ki ap di Bondye ou se yon mantè. Otreman di, moun ke w di Jezi Kris ye a, se pa sa li ye vre. Ou konnen se sa, kèlkeswa moun ki pa kwè nan Jezi Kris kòm le Mesi, ki pa kwè, ki pa aksepte Jezi Kris kòm Mèt yo e Sovè yo, ou konnen se sa yo di? San yo pa rann yo kont. Paske si vrèman yo te reyalize pòte sa y ap di a, yo pa t ap fè deklarasyon sa yo, yo t ap aksepte Jezi Kris, paske sa Bondye di a se wi e amèn. Bondye di ke pa gen okenn moun k ap antre nan wayòm mwen an si w pa pase pa Jezi Kris. E si w panse ke ou kapab viv san Kris, si w panse w kapab fè wout sa a san Kris, ou deklare Bondye yon mantè. Kè m fè m mal pou ou. Si w nan youn nan gwoup moun konsa, sa Bondye di wi, se wi e amèn. E lè nou resevwa temwayaj Bondye a, kounye a nou aksepte Jezi Kris e vin viv nan lavi nou, Bondye ouvè kè nou kounye a, li ba nou yon nouvo kè, li ba nou yon nouvo mantalite, li ede nou a wè reyalite plis diferan de tout lòt moun. Kounye a, nou vin tounen sa nou rele yon nouvèl kreyati. N ap viv nan yon fason ke lemonn pa ka konprann. N ap viv nan yon fason ke lè moun wè nou ap viv, yo pa ka konprann pouki. Si m ap viv, vye frè, se gras Bondye ki sou mwen. Se pa anyen m fè pou sa, se gade m gade m wè m konsa. Se gade w gade w wè w konsa, paske ou anndan Kris. E paske w anndan Kris, anyen pa fè w pè, nou te wè sa semèn pase, anyen pa fè w pè, menm lanmò. Menm lanmò. E se sa k fè nou gen ti pwoblèm lè nou wè yon kretyen ap boulvèse, kraze tèt li pou vye pwoblèm ki pa pwoblèm. Koute, maladi pa pwoblèm pou kretyen an. Mankman pa pwoblèm pou kretyen an. Koute, lanmò fizik pa pwoblèm pou kretyen an. Pòl di konsa, Christ est ma vie et la mort m'est un gain. Si vrèman Kris nan lavi m, si vrèman Kris nan lavi w, si Lespri Bondye temwanye de ou, fè w konnen ke Jezi Kris se le, se li menm, se li menm ki Sovè a, se li menm ki Redanmtè a, si vrèman w kwè sa, ou pa pè mouri. Paske, kòm nou pral wè sa pi devan, nan vèsè 11 a vèsè 12 la, vèsè 11 a vèsè 12, li di konsa ke, sa se temwanyaj ke Bondye fè, li ba nou lavi etènèl. Li ba nou lavi ki p ap janm fini an. E se sa k fè dèfwa m gen m di m gen anpil fikilte pou m konprann moun k ap di moun ke toutotan w pa mouri w poko konn si w ap sove. Tèks sa a di m konsa, ke lè m aksepte Jezi Kris pou moun Bondye di m ke li ye a, Bondye ban mwen lavi etènèl, e lavi sa a se anndan Kris li ye. Pou w jwenn lavi sa a, fò w antre anndan Kris, e m anndan Kris, donk mwen genyen lavi etènèl. E nan vèsè 12 la, li di konsa, kèlkeswa moun ki genyen Kris nan lavi yo, yo gen lavi sa a, men moun ki pa gen Kris nan lavi yo, yo pa genyen l. Osi senp ke l kapab ye. Lavi etènèl la se yon kado. Women 6, 23, ki salè le peche? A men Women 6, Women 6, 23, li di ki salè peche? Salè peche se lanmò. Se sa nou te merite paske nou peche devan Bondye. Sepandan, li di pi ba ke le don gratuit de Dieu, oubyen kado Bondye ba nou, se kisa? Lavi etènèl anndan Kris. So, si w anndan Kris, ou genyen lavi etènèl la. E Kris se tout. Ou pa gen anyen. Nou sot chante talè a, m pa ka konpare l. Otreman di, pa genyen, pa gen rival. Gon chante ki di konsa, ou pa gen rival, pa gen rival, pa gen rival. Se Kris, se tout sa w gen bezwen. Kwè m si w vle. Kwake w vle panse petèt travay ou a se sa k pi enpòtan pou ou kounye a. Ke mari a se li k pi enpòtan pou ou kounye a. Ke madanm nan se li k pi enpòtan. Si moun sa yo pa t la, mezanmi, sa m pral fè? Non, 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 non. Si w gen Kris, ou gen tout sa w gen bezwen. Si vrèman ou gen Kris. Men si w pa gen Kris, ou pa genyen anyen. Ou demini. Ou demini, ou pa gen, ou se moun ki pi malere ki egziste. Ou kapab pa kapab konprann sa kounye a la, pase de nawa w ouvè, ou kapab, ou panse w bon, w ap mache, ou panse ou gen de twa penich nan w bank, ou panse w se yon bagay. Men si w pa gen Kris nan lavi w, ou se yon anyen. Nou li nan Mak chapitre 8 vèsè 36, li di kisa l ap pwofite yon moun pou l ta genyen lemonn antye epi l pèdi nanm ni. Donk, Jan di yo konn sa k pase nan vèsè 13 la, M ekri bagay sa yo. Tout sa m ekri, e se pa sèlman nan vèsè nou sot wè a la, tout sa m ekri nan tèks sa a, nan liv sa a ke m voye ba nou an, nan lèt sa a m voye ba nou an, tout sa m ekri yo, se pou m fè w konnen ke si w anndan Kris, Pran yon ti tan gade, gade vèsè sa a pou mwen. E sa fè defwa, lè w pa konprann pawòl Bondye, moun pran yo, yo vire l lanvè epi yo di w, yo di w sa yo vle. Jan, 1 Jan chapitre 5 vèsè 13 di konsa, Mwen ekri bagay sa yo a ou menm ki kwè nan non Senyè a, ki kwè nan Pitit Bondye a, mwen ekri yo pou ke w kapab konnen. Se pa swete non. Konnen ke ou genyen lavi etènèl. I mean, tèks la klè. Donk, kouman fè pou n dakò pou n kite yon vye nonm ki kanpe dèyè yon pòpèt, menm jan avèk m kanpe la, ki kanpe dèyè yon chè, ki ap li yon tèks tèt anba pou di w ke w pa sove pazave w mouri? Kite legliz sa a. Vin nan New Covenant. Si w anndan Kris, ou genyen lavi etènèl. Èske sa vle di w ap viv an pèfeksyon? Mwen menm, mwen viv an pèfeksyon, mwen menm se yon lòt moun. Pa gen nou youn ki viv an pèfeksyon. Nou tout kwochi. Dayè, Labib di nou konsa ke si yon moun kanpe, ou pa pè, ou pa krent, ou sanwont ase pou w di konsa ke m pa peche, laverite pa nan ou. Ou se yon mantè. Nou peche. Men, lè w anndan Kris, Labib di nou konsa ke ou genyen yon avoka ki bò kot Bondye, ki ap entèsede pou ou. E lè w fin aji mal ke w aji a, piske w anndan Kris, Bondye pa wè ou, li wè Kris, li deklare w sen. Èske w konnen ke w gen lavi etènèl? Èske w konnen? Si w wè gen dout nan sa, al kot Senyè a. Al kot Senyè a, di, Senyè, m konnen m panse m sou bon wout la, men m gen ti dout. Li pral nòmal detanzantan, w ap gen kèk ti dout ki pase nan lespri w, wi. Men Lespri Bondye ap toujou la pou l di w pa fatige w. Lespri rend témoignage à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Lespri Bondye ki la, ki nan ou a, ap toujou raple w, li di w pa fatige w. Ou kapab al kote l. Ou ka rele l Aba. Ou ka rele l papa, pa pè. Li konnen sa w ap fè, li konn kijan w ap viv, li konnen w pa fè tout sa w ta sipoze fè. Li konnen, men priyè kè m, menm jan avèk Pòl, se ke pou Senyè a kontinye fè nan ou travay ke l ap fè a, pou ke yon lè ou kapab sanble avèk Jezi Kris, paske e konsa, e konsa sèlman ou kapab antre nan wayòm syèl la. Ke gras Bondye rete avèk nou tout.